Mesye sa yo, ou pa gen anyen ou kapab fè avè yo. Se de moun sèvèl yo brile. Se de jan itilize a dè fen kriminèl e malonèt. Mesye sa pa gen anyen d'Ayisyen lakay yo. Se pa moun yo ye. Se dè enègimèn. Se dè zanimo sovaj ke yo ye. Se pa moun yo ye. Se moun yo swadizan di y ap fè revolisyon. Men se moun ki sanble avè yo. Se matant yo, se manman yo, se sè yo, kouzin yo ap boule afè yo. Touye moun yo. Boule afè yo. Dechouke yo. Mesye yo dechouke tout bagay nèt. Ki objektif mesye sa yo? Sa yo vle? Ki filozofi yo? Ki ideyoloji yo? Donk kòman ou pral negosye avèk de moun ke, Wendel, ou pa klè kisa k lan tèt yo? Se kraze y ap kraze, se brile y ap brile. Wi. Paske mesye a Boyo, se nèg a kravat, ou wè m te ensiste sou sa k ap ba yo zam nan, se lè de pou pran wi. Donk sa vle di ou pa ka pran yo sèlman. Yo menm yo pa konn pati, yo pa konn fè okenn kote kote yo jwenn zam nan. Natirèlman yo gen yon sètèn otonomi, m di, j'ai bien dit certaine. Paske jiskaprezan gen moun ki pot zam nan ba yo. Yo pa gen otonomi total, sa vle di ke gen yon moun k ap vann yo oubyen pote ba yo. Swa kado oubyen vann, moun sa fò n chèche yo. Dwàn yo fò n met kontwòl sou yo. Fwontyè yo fò n met kontwòl sou yo. Dyaspora a tou? Wi, tout. Moun k ap fè live avè yo la, m sot di yo la wi. Fò n kontwole moun sa yo tou. Moun sa yo se de bandi, se de kriminèl yo ye tou. Se teworis yo ye tou, moun k ap fè live avèk bandi sa yo. Ou panse. Militè peyi Salvadò yo ki ta sou wout pou deplwaye nan peyi Dayiti, se sa ki sòti nan plizyè ajans de près ki di genyen yon vòt ki fèt nan asanble lejislatif Salvadò lan, se yè mèkredi an, konsènan akò sou kondisyon ak avantaj misyon miltinasyonal pou sipòte sekirite nan peyi an. Genyen yon kontenjan militè peyi sila a, n ap pale de Salvadò, ki ta dwe rive nan peyi Dayiti pa twò lontan. E desizyon sa a li rive posib aprè 57 vòt, 57 vwa kont 60 ki fèt nan kongrè a. Donk, jan prezidan asanble lejislatif lan, Ernesto Castro, te anonse sa. E selon direktris afè jiridik nan ministè afè etranjè salvadoryen an, genyen premye kontenjan ki ap konsakre prensipalman nan zafè operasyon pou evakye, ki l ap gen kesyon avèk, l ap gen rapò avèk kesyon medikal. Donk, se premye kontenjan sa k ap genyen pou debake nan peyi an nan kad MMS lan. Nou konnen peyi Salvadò li menm avèk prezidan l kounye la ki se Nayib Bukele ki ap mennen yon operasyon san kanpe kont zafè bann kriminèl nan peyi li e ki bay rezilta. Donk li ta dwe, antouka militè Salvadò yo ta dwe rive nan peyi an pa twò lontan. Pa nou manti. Gen de jèn gason la k ap reflechi anpil pou yo pa antre nan gang. M ap pale w de jèn gason. M ap gade yon jèn gason mesye, vrèman tèt a tout. Misye rele Matadò. M pa bon m ba misye yon klòch. Matadò misye nan ekip Ti Lapli. Matadò pale fransè kòrèkteman mesye. Vrèman tèt a tout. M ap gade yon dokimantè France 24 al fè avèk Ti Lapli sou zòn Ti Lapli a. Matadò ok misye pale fransè kòrèkteman donk ou wè son nèg kal lekòl misye te nan prizon se lè prizon kraze la an mars 2024 epi misye lage nan prizon an misye oblije al rejwenn mesye sa yo Matadò son jèn gason ki fòme jodi a ki oblije pran wout gang nan paske se sèl chans ke l genyen pou l rete deyò pou l rete vivan. Men, lè w gade misye k ap eksprime l an fransè, m p ap ba w manti, sa fè w a reflechi, ou menm jodi a ki se jounalis k ap pale nan radyo, sa fè w reflechi, ou menm ki lòt sitwayen ki t al lekòl tou, ki fè inivèsite, lè w gade yon jenn gason konsa ki fòme e ki antre nan gang, e mesye, sitiyasyon jodi a la a, jan w wè l ap vire la a, li prèske li prèske, jodi a sosyete a prèske dakò e ke gang sa yo la, li nòmal pou yon nèg antre nan gang wi. Paske nou, yo vin anfèt, ils sont donc en train de se sociabiliser, y ap sosyabilize tèt yo. Sètadi, jodi a, se ke yo vin ap met tèt yo nan sitiyasyon kote yo vin sosyab, tout moun dakò, li fin fè pati de sosyete a. Sètadi, sosyete a ap viv avèk yo. Mentnan, yon jenn gason ki al nan inivèsite, ki pa gen travay, ki pase mizè, ki gen madanm, ki gen pitit. Hey, mesye, l ap reflechi anpil. Paske gang nan l al gade. W ap gade Lanmò 100 jou. Misye kontwole 100 000 dola ameriken yo bay nan kèlke segonn. E sa pa anyen pou li, epi gon pakèt lajan ayisyen devan l. Jodi a jèn gason gade w mwen menm. Dènyèman la, Louko. Sove madanm lan, pitit li. Louko. Menm si l konnen l ka mouri, l ka al nan prizon. Men, dènyèman la, di w, omwen l a konnen ke li sakrifye vi l pou l kite yon bagay pou madanm li a pitit. E pou sa, yo te atake Jovenel Moïse nan tout dimansyon, tout jan nèt. Yo mete misye ajenou, pou peyi a pa fonksyone, peyi lòk, barikad, tout jan. Sa peyi a cho. Peyi a cho! Tèt anba. Sa pa menm viv, wi. Au regard des lois de la République. Lè m wè moun nan lapolis, Léon Charles ap arete moun, ap fè represyon pou fè Jovenel Moïse plezi. Se kòmsi m ta di w, nèg sa yo pa konprann wòl yo. An prensip, si Léon Charles se pa t yon malpwòpte, yo te sipoze arete Jovenel Moïse a midi a la. Nenpòt chèf lapolis ki gen nen nan figi l, ki konn sa sa vle di leta de dwa, ki konn kòman leta fonksyone, ki konn sa sa vle di lajistis, nenpòt chèf lapolis ki gen yon minimòm, a midi jodi a la 7 fevriye 2021, li t ap fout men nan kòlèt Jovenel Moïse, li t ap fout arete l, li fout l yon kote. Olye misye fè sa, pou l pase trè gran dan listwa, pou l komèt yon aksyon istorik, li prefere ap mache arete moun, voye yon ti vakabon Miragwàn, al kay Nenel Cassy, al arete jij, mache arete moun. Jovenel Moïse aujourd'hui cesse d'être chef d'État au regard de la Constitution, des lois de la République. Et cet état de fait est constaté par le pouvoir judiciaire. E pa yon jwèt ki la. Ale wi. Wi. Kounye a la pou yon prezidan, epi yon nèg chita l ap pale konsa. Yo atake misye. Gon gwoup ki pwoteje l, li ka di nenpòt bagay, epi mwen menm m pa ka fè l nenpòt bagay. Sitiyasyon an pral pi katastwofik pou frè ak sè nou yo lakay vwazen. Ayisyen ki an sitiyasyon iregilyè an Repiblik Dominikèn e ke y ap depòte moun sa yo vè Ayiti. Sa se yon amòs ke l ye. Gouvèneman dominiken an, pou ane 2025 lan, se prè 2 milyon de migran ayisyen ke yo konte depòte e rapatriye an Ayiti. E se sa k fè nou menm nou di ke lane 2025 lan, se yon ane ki deja anonse l trè difisil. Pa bliye ke Lèzetazini li menm, si se Donald Trump ki pase, se prè de 500 000 migran ke yo konte voye vini. Pa bliye gen anviwon 300 000 moun ki gen tps, gen 200 000 moun ki nan pwogram humanitarian parole Joe Biden nan, e ke moun sa yo, e ke lè w gade moun sa yo ki Ozetazini an, plis 1 milyon de migran ki an sitiyasyon iregilyè an Repiblik Dominikèn, sa fè 1 milyon 500 000 moun yo kapab depòte voye ba nou. Nan, mwen wè gon blogè ki retounen avèk li sou nèt la. M te di moun yo pa kouri. Men lè m te di sa, gen moun ki te panse se bwè m sot bwè oubyen se fou m te fou paske yo di kòman gang ap atake yon seri de zòn pou Johnny ap di moun yo pa kouri. Kisa m te di moun yo? M te di moun yo, pandan m ap di yo piga yo kouri a men m pa di yo pou yo rete pou gang touye yo. Poukisa? Si n remake depi lè mesye gang yo ap frape yo, chak fwa yo atake yon katye e ke moun ki te nan katye sa yo kouri, y al atake yon lòt katye. E gen moun ki te nan katye anvan ki vin nan katye apre a ki ap kouri pi rèd. E amezi ke moun yo ap kouri, se amezi ke gang yo ap pwogrese. Si se gang Gran Ravin, gang Vilaj de Dye ki te frape nan zòn anba la a, epi moun nan deside li di li pral abite avni Pouplar, li pral abite Nazon, li pral abite Solino, gang Bèlè a frape, oubyen gang Ba Dèlma frape. Si l deside al abite Taba, nèg 400 Mawozo yo frape. Si l deside di l ap monte zòn Tòsèl, Pènye etsetera, nèg Vitelòm yo frape. Donk sa vle di, popilasyon an, sitwayen yo, vin ap kouri etènèlman. Mwen m te di yo konsa ke sispann kouri. Paske yo pa pran katye w al ladan l lan jodi a, y ap pran l demen. Yo pa atake l jodi a, y ap atake l demen. M te di moun yo, kòm gon seri de espas ke nèg yo menm ap sekirize, piske se la y al travay, se la yo rete, espas piblik yo. Si n pa gen kapasite pou n reziste avèk gang yo, al nan espas sa yo al refijye nou. Mwen m te di sa klèman wi. M te di l. Piske si w parèt kote nèg yo al travay, kote nèg yo gen biwo yo, kote nèg yo ale chak maten, se pil sekirite. Ebyen, ke pèp la al la pou yon ti repo an atandan ke nèg yo met sekirite nan katye yo pou yo retounen. Jodi a, menm nan abri pwovizwa yo, moun yo pa an pè. Paske gen de etablisman skolè ki genyen de deplase entèn ladan yo. Nou dekripte de atik avèk ekip AyiboPost la, youn ladan yo kote yo eksplike, menm pou separe manje, pou pase a manje fò gen otorizasyon chèf gang wi. M pa chita plede di oh wi Garry Conille ap konpòte l an prezidan. Men se nou k fè sa. Garry Conille pran devan nou tout nan tout bagay. Premye moun k al wè moun yo avan l vwayaje pou l al chèche mwayen pou sekirite. Premye moun k ale wè jwenn avèk moun Pon Sonde yo se li menm. Kounye a y ap ovasyone l, kounye a gon bann nèg k ap gon bann jalou k ap di yo wi Garry Conille al pot lajan. Garry Conille pa gen yon goud nan mouda l li pote ale non. E pa t lajan, se lentelijans politik. Il faut cultiver l'intelligence politique. Comme l'avait toujours fait Laurent Lamothe, Michel Martelly, Aristide, Jean Bertrand Aristide. Nèg sa yo gon entelijans politik. Yo fè sa n rele yo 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 toujou devanse moun. Yo toujou pran devan. Se se lentelijans politik. Kòmsi Aristide, yon bagay konsa pase, pou Jean Bertrand Aristide t ap kite l konsa pou l pa ta gentan rive lòt bò a? Pon Sonde? Pa gen yon nèg, pa gen yon konseye non mesye! Pa gen yon konseye non ki debake lòt bò a. Menm pran yo pa pran kontak, menm konseye yo pa menm pran kontak avèk delege depatmantal Latibonit lan non mesye. E sa ki ap toujou di ke Garry Conille e sesi Garry Conille sela. Poukisa n kite se Garry Conille ki gentan pran devan sèn nan l ale? Avan l al deplase l al aletranje. Nou chita n ap goumen pou pouvwa anndan vila dakèy la. Normil Rameau Normil Rameau gen pwoblèm. Normil Rameau, le directeur général de la police nationale d'Haïti, gen pwoblèm. Se pa ou menm ki gen pwoblèm non, gen pwoblèm. Chaje pwoblèm Normil Rameau. Chaje pwoblèm Normil Rameau. Alò gen pwoblèm pou l jere. A wi, a. A wi, gen pwoblèm pou l jere. Chaje pwoblèm. N ap vin sou kesyon toutalè, Normil Rameau, sou kesyon ensekirite a. Men sof ke m ap di w ke Pa bliye madam mesye, isi a nan maten deba, non sèlman bandi yo anonse pral gon masak Leogàn, nou menm nan maten deba n al chèche konnen. Pa bliye Normil Rameau ke isi a nan maten deba n te di l pral gon masak Leogàn. Pral gon masak Fon Parizyen. Sonje n te di sa. N ap raple nou ke Maten Deba te di sa. Menm jan n te di l pou Poson 2. N a sonje ke Maten Deba te di sa. Moun nan Belo ap rele anmwe. Belo Keskòf fè maten dan tout. Ah bon? Bandi anvayi Belo. Bandi anvayi Belo nan Keskòf. Moun Keskòf ap rele anmwe. Moun nan Belo ap rele anmwe nan Milamo. M pa konn sa w pral fè. Ann ale. Senatè Youri Latortue pi gang ke lanmò 100 jou. Senatè Youri Latortue pi danjre ke Ti Lapli ki gang. 4 gason anndan yon chanm. Kisa 4 gason ap fè anndan yon chanm? Anndan yon chanm motel. Gen deyò, gen sal de konferans, gen espas bò pisin, gen tout kote nèg yo te ka chita pou fè yon diskisyon, pa vre? Nèg y al fèmen anndan yon chanm. Se pandan y ap fwote, epi y ap sonje gon kote k rele BNC pou y al pran 100 milyon goud. Polis kenyen yo avèk polis nasyonal la nan perimèt sa yo. Sa vle di okipe komisarya yo. Tankou Savyen, bon, si gen baz sa a Savyen, enben nou panse Pon Sonde k gen yon komisarya tou flanban nèf ki fèk fèt, ebyen, y ap voye Kenyan, y ap voye polisye administratif, polisye espesyalize akonpanye pou pwoteje popilasyon an. Men, se pa le ka. Se ke nou pran nan yon konplo, e konplo a se yon konplo entènasyonal. Nou pa nan yon sitiyasyon densekirite jan moun yo fè kwè. Ann Ayiti pa gen ensekirite. Gon plan de destriksyon oksidan, peyi oksidanto yo planifye pou nou. Epi yo makiye l avèk yon swadizan ensekirite. Mesye, tout peyi, an Repiblik Dominikèn gen ensekirite wi. Jamayik ki voye sòlda la gen ensekirite wi. Etazini gen ensekirite wi. Peyi yo p ap fonksyone, vil yo p ap fonksyone. Pa gen lib sikilasyon, pa gen aktivite. Poukisa se nou menm, se sa a yo planifye pou nou? Ou dwa se yon pwojè, se yon plan, se yon pwogram nou pran.